Bonjou, bonswa. Videyo sa m ap fè a, m gentan eseye fè l konbyen fwa, li pa soti jan pou l ap ede koupe telefòn nan t ap bay. Ah, it was a long story. But, I tèlman feel like li nesesè pou m pale de sa m pral pale a, m tounen ladan ankò. Paske my ancestors, ancestor m yo, moun ki te fè kòmanse wout la pou mwen yo, ki te gentan, you know, devan, ki te travay, ki kontinye, ki kenbe sa yo a, fò m di yo mèsi. Fò m di yo mèsi, paske lalin, m vle pale de plèn lin sa k ap fèt kounye a la, ki sou Libra, ki sou balans. So, lalin, oh, lalin se, you know, divine feminine, but also li se balans, nan sans, paske li pote nwa, li pote blan, li pote light, li pote dark, you know? So, li fò y balans, fò y balanse l pou li ka fè wòl li, pou li ka jwe wòl li de latè. Ah, man. Epi also ankò, li sou enèji balans. You know? M ap pale de balans, so mwen vrèman eksite, tankou mwen vrèman di, ou, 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 paske balans, oh my God, I love balance, 'cause I love me, some me, you know? Mwen renmen sa, mwen renmen lalin sa ki jodi a la. Jodi a se lalin nan. Mwen tèlman enspire, mwen tèlman enspire pa lalin sa. Oh my goodness, mwen renmen sa. Lalin sa la ki jodi a la. Wè, mwen fè bagay baf sa yo. Right? Pou mwen poste, si nou te pran, fè baf yo, epi nou t ap wè ki sa ki t ap pase, kòman nou t ap santi nou, kòman nou t ap pirifye, kòman nou t ap cleanse the environment. Sa se lavender. Tout bagay de lavender se cleansing. Tout bagay de lavender. Ou gen dwa pa gen tan pou ale pou ay sesi, pou ay sela ba, ou tou achte ti pake, ou pran tan ak tèt ou, ou fè sa w gen pou fè pou tèt ou. Anvan ou fè tout bagay, pa bliye clean enèji nou. Pa bliye clean enèji a. Paske se sou enèji a, sa w mande a, sa w fè a, ap pase. Paske tout sa nou, tout bagay se enèji, tout sa w wè ki la yo se enèji yo ye. Tout se enèji. Ok, so, lalin sa ki jodi a ki sou Libra, i also pote nimewo 2. As you guys know, kòman mwen menm, mwen renmen pale de nimewo m, paske nimewo yo vrèman, vrèman konekte avè m, rèv, you know, koneksyon an fèt klè, mesaj la pase, understand what is it I need to do. Thank you, Spirit. Yes, thank you. So, se konsa. So, avèk fòs, you know, ak kouraj sa yo. My ancestor. Oh. My ancestor. Wouy! Pandan m ap pale de lalin nan, mwen vle rantre nan istwa de, you know, my ancestor, you know, grann, you know. Mwen leve, epi mwen fèt nan mitan vanyan fanm. Oh my goodness. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh universe, oh universe, oh universe. Oh, mwen soti nan mitan vanyan fanm, bò manman, bò papa, bò, oh my God. Mwen soti nan mitan moun ki pa jwe. When I tell you guys, my ancestor, lè m di nou, zansèt mwen yo, moun ki pase, ki nan lòt mond lan, ki pa nan physical mond sa ankò. Yo se, oh, se fanm ki pa ret ak fanm. When I tell ya, se fanm ki pa ret ak fanm, so, m pa te ka fè tande, like, fanm, fanm vanyan, healer, protection, goddesses, beautiful women, like, passion, love women. They love, they, oh, my grandma, she was a healer from my mom's side. She was a healer. She was a healer. Come on now. Oh, ho, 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 ho. Ah. Yes. She was a fighter. She was a fighter. That's why if anybody wanna mess with me, ah, Go ahead with at your own risk. Ok, so, e pa mwen menm. But, you know, medam sa yo. Chapo la. Oh, chapo ba pou medam sa yo. So I just Oh, mwen gade lè a. Se nimewo 8. Mwen tèlman, mwen tèlman santi se yon benediksyon, se yon blessing pou medam sa yo, pou grann mwen de bò kot papa m ki like, oh, this lady right there. Whew. And lè l ap pale de manman ankò, like, manman, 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 tout tankou w wè, se vanyan, se fanm vanyan, se fanm ki fanm. You know? I love this. Mwen renmen sa. E lalin sa, pote sa tounen ban mwen pou m santi m konsa. So, mwen vrèman kontan pou lalin sa. So, m pa ta ka pa pale de li. I'm sorry, m pa ta ka pa pale de li. Jodi a la, nou pran. trete tèt nou, reflekte nan nou menm, epi relax, you know, trete, mande sa nou vle, balans, se balans k ap fèt, se ekilib k ap genyen. Mande sa nou vle a, mande sa n ap chache, or, you know, mande balans, whatever sa ye a, e pa mwen k pral fè l pou nou, se nou k ap fè l pou tèt nou. Paske mwen menm se mwen k fè l pou tèt pa m. You know? Se mwen k pale pou, ou pa ka kite, you know, you can't let people talk for you. You have to talk for yourself. You know? So, I love you guys. And si w ap chèche yon relasyon, or ou sipoze santi relasyon an an favè w nan moman sa. I mean, si w doute, si gen, I mean, it's not, i pa balanse. I pa balanse. 'Cause, you know, the same feeling ou feeling nan, moun nan sipoze feel li tou. If the person pa feel it, i pa balance. Si moun nan pa santi, i pa balance. So, mande balans jodi an. Mande balans, pwoteksyon. Mwen, my spirit team, my ancestors, lwa, lwa bitasyon, manman, papa, se konsa. Rele mwen lwa an kreyòl, epi mwen rele ancestor avèk tout dòt anj, tout beyond sa nou pa ta ka konprann. Yo, sa ki rive, se li sèl la, you know, li sèl la, ki k ap kòmande a, ki pi wo, ki ni masculine and feminine energy a, sa ki, you know, ki gade eleman lavi yo, sa ki this higher power, which is, kòman nou rele li? Bondye. Universe, the highest force. I have so many names for him, for her or him, whoever it is, the divine masculine and the divine feminine. I have so much love. I have so much respect. I have so much gratefulness for the sun and the moon, you know, like, oh, the stars, the rain. Yesterday, m benyen nan lapli. Oh my God, that's another story in other videos. Anyway, guys, I'm gonna let you guys stay with this. Rete blessed. I'm sharing my energy to you. I sage my energy in your energy. I leave you with everything that you, sa ou dezire, sa kè ou vle, sa ou swete pou tèt ou, sa ou vle karma tounen ba ou, sa ou vle pou whatever it is, mwen voye sa pou nou. Epi pa bliye, m ap mete tout bagay deskripsyon kote n ap jwenn bagay sa yo anba, nan anba deskripsyon, nan deskripsyon an. Epi, I've been feeling some, you know, to bring some big guns out, you know, more black crystals. Yes. Yep, so thank you and bye. Love you guys.